Ta sanble Pastè Jòj ap mache fè moun pou defent Sè Woz k ap di Sè Woz mouri ak tout yon pitit anndan vant li. E pastè legliz Sè Woz la te arive tande sa e li te monte pou li bay, pou li bay, pou li esplike kijan sa fè l mal. M pral kite nou tande pastè legliz lan k ap repete sa tout fidèl yo ap repete a. Donk se pa nou menm ki di li, se pou sa nou pral kite w tande tout avan nou antre nan videyo a. N ap mande ou menm ki pako abòne ak chanèl lan, pa neglije fè sa, m ap vini avèk videyo a. Fame Studio. It's magic, baby. Dèfwa menm konn rive panse ou pa ka ofri anyen. Koz ou manke konfyans nan tèt ou. Bondye bay chak moun yon talan. Se ou k pou eksplwate. Gon rimè k ap kouri sou do sèvant lan ki mouri a. Mwen menm m vle fè entèvansyon pa m. M di Bondye mèsi paske tout pandan m ap pale la m ap priye nan kè m ap di Seyè fè m sonje. Li nan plan Bondye pou m pale de sa. Sèvant lan mouri. Moun ki gen bon sans w ap wè sèvant lan mouri mal. Moun ki gen bon sans w ap wè se yon moun ki pa jwi lavi l. Sa fè m mal. Sèvant lan pa jwi lavi l. Sèvant lan pa enjoy lavi l menm. E malgre l travay pou l ta enjoy lavi l. Anpil moun amize yo. M pa gen pwoblèm pou chak moun ta chwazi sa yo vle. Men, lè yon moun ap chwazi, ann chwazi le byen. Ann di pa egzanp yon moun chwazi pou l omoseksyèl. Ou fè yon move chwa. Dans la vie, il y a ce qu'on appelle un bon choix et un mauvais choix. Yon moun chwazi pou l se yon touyèt moun. Ou fè yon move chwa. M ka konprann ke li enpòtan pou nou pran prekosyon pou nou pa di literalman se mari l ki touye l. Men si l te jwenn ankadreman, li t ap viv. Sa m pral di la ki enpòtan. Nan kominote ayisyèn, mwen menm m fatige. M fatige. M se yon moun ki pran anpil tan m ap viv kot blan. Gen bagay m wè nan mitan blan m pa janm wè l nan kominote ni nwa ni ayisyen. M wè yo. Nan mitan blan m wè konpasyon. Nan mitan blan m wè lanmou. Nan mitan blan m wè respè. Nan kominote blak la vire tounen w on goumen. Vire tounen w on joure. Vire tounen w ou wè on what the F. Vire tounen w wè y ap lage on fatra nan lari. M wè tout bagay sa yo. E nan kominote ayisyen menm se pi rèd. Depi se kote w jwenn nich ayisyen, ap gen zen, ap gen tripotay, ap gen kout poud, ap gen joure, ap gen yon seri de bagay. Sèvant lan mouri. E gen yon rimè ki vin pou kouri la. Kèlkeswa moun ki amize yo, frape do sèvant lan aprè ke l fin mouri a, m ap monte sou live mwen, m ap frape w back. Ki rimè l ye? Aprè lanmò sèvant lan, imajine w pran yon moun ki angwase nan yon nivo konsa, se nòmal l ap kouche yon kote kè a p ap ka kenbe ankò. Gon nivo strès ke w fin genyen. Gon nivo depresyon k fin anvayi w. W ap just kouche yon kote kèlkeswa moun kote ye a, si w wè w leve demen maten ou wè kè a bat, monchè sa se yon mirak Bondye, men l pa ta sipoze bat ankò. Sèvant lan mouri mal, that's it. Li mouri mal. E m pa aksepte moun ap vin di konsa ke, o wi sèvant lan te mouri avèk yon pitit nan vant li. M pa aksepte moun ap vin di sa. Èske sa ki enpòtan kounye la a? Bann mechan! Mechan sispann bagay sa a. M swete mesaj sa a jwenn mèt li. Kriminèl la k ap mache di pawòl sa a. Ap rele moun anba anba ap vin di sèvant lan mouri ak yon pitit nan vant li. Sa e mechan! Sispann! Kominote evanjelik ki pou ta fè bagay ki pwòp e nou ka fè bagay ki sal. Sispann! Twòp bagay sal nan mitan nou. Nou fè moun pa vle konvèti ankò. Tout vye zen se nou menm. Sispann! Yon moun fin mouri nan yon kondisyon konsa, epi se kretyen k ap met rimè sou do l ankò. Sispann! Sa nan levanjil. Evanjelis Telor mouri, li mouri nan yon move kondisyon. Pwotestan k touye l. Jodi a nou gen nou gen sè Rose la, yon moun ki itil nou. Yon moun ki dakò pou l kèlkeswa kote l pase a pou l reprezante Bondye nan preche levanjil. Moun pa ta vin ap fè fè bagay sou kadav li konsa. Li pa nòmal. Sou kadav li pou moun ap vin kreye rimè. Li pa nòmal. E menm si ta gen yon bagay ki ta pase sè Rose, nou menm nou se kretyen, nou pou ta kenbe pou li, pou nou ta priye pou nou ta priye pou rès sa ki dèyè yo. E pa non l pou moun ta vin ap sal. E se si m kanpe dèyè sa m di a. Ayisyen parèy mwen nan levanjil, anpil nan yo mechan twòp. Fè moun pa vle konvèti. Mechan a bib. E pa tout moun ou wè k ap antre avèk rad sou yo pou konn se moun yo ye tout bon non. Anpil moun ou wè k ap antre anndan legliz, se dyab yo ye an pèsòn wi. Pou la glwa de Dye konsa. M ta renmen toujou genyen n. Yon moun ki livre l pou l ap chante la glwa de Dye, m ta toujou renmen genyen n. Sa fè gen anpil jalouzi tou nan mitan atis avèk atis. Gen anpil jalouzi tou wi. Ou ka imajine anndan legliz, se atis menm k ap rele moun k ap fè rimè sa yo menm wi. Anndan legliz wi. E kòmsi m ta di w prezans sè Rose te bare anpil moun. Li lè pou kretyen, li lè pou kretyen se kretyen vre. Li lè pou kretyen sanble kretyen. Li lè pou moun anndan legliz sispann rayi moun. Li lè pou moun renmen frè yo tout bon. Lè yon frè w gen pwoblèm se ou k genyen l tou. Se pa moman pou moun ap vin sikile rimè, ap vin di yo sèvant lan te mouri avèk pitit nan vant li. Mechan w ye! Mechan w ye! Ou ta bare avè l nan yon fènwa, si l pa dakò mouri, ou t ap egzekite l a yon kouto. Mechan! M swete mèt mechan ta pran mesaj li. Mechan w ye! E m ka kanpe nan figi w depi m kwaze avè w pou m di w se yon mechan. Vin anpeche moun konvèti. Levanjil pa Lisifè anndan legliz. Kite moun ki kretyen fè travay Bondye tande. Et malheur à moi si je Yo vle fè nenpòt malpwòpte yo vle anndan legliz, epi depi w lòt ap preche, yo vle manje lòt kap preche a. Map tann nou tou mwen menm. Bondye beni w. Kap fè efò pou n wè si na viv. Aprann sa tande, si w t avèk yon gason deja, gason ap pase yon moman difisil, li nòmal, ou ka fè tout depans pou mari w, paske nou fè wout la ansanm, nou pase wout la ansanm, nou pran desepsyon nou ansanm, n ap pran imilyasyon nou ansanm. Men depi w voye je w, ou wè yon nèg se manje l vin manje, piga w ba l manje tande! Tande, si w ap ba l manje, ba l manje kòm moun k ap fè byen imanitè, pa ba l manje kòm mari w. E m serye sa m di a. Pa kite moun vin eksplwate ti komès ou a tande, ou travay di pou genyen l, ou pran desepsyon pou genyen l, ou pran imilyasyon pou genyen l. E m kont sa, tout nèg konnen m kont sa mwen menm. Sa fè gen anpil nèg k ap vin pale m mal, k ap vin joure, k ap vin di o misye la pou l gate fanm. Zafè k gade nou k ap di pawòl nou an. M monte Kanada avèk madanm mwen, lè m rive Kanada avèk madanm mwen, m desann isi m vann kay mwen pou m al veye pitit mwen. M vann kay mwen pou m al veye pitit mwen Kanada. Lè m rive Kanada, lè m rive, men madanm mwen la kòm temwen l ka vin demanti m. Se mwen k ap sòti, ki pral achte, k ap fè makèt. Gen de kote m konn pral fè makèt, moun mande èske w gen restoran ou menm wi. M achte frizè met lakay mwen pou m ap bote bagay, sak diri met sou do m, pakèt vyann m ap pote met anndan, met pou m pwoteje madanm mwen ak pitit mwen. E wòl gason an sa? E wòl gason an sa? Nan nwit, pitit mwen bezwen yon bagay, m ap leve m pral achte l pou li. Se wòl gason an sa. Pa gen afè mwen m fatige la m pa ka leve. Ou pa t ka fè pitit, pa fè pitit. Ou pa t ka marye, pa marye. Zafè gade nèg ki rayi m nan. E m di sa pou tout moun ki la k ap tande m, si youn nan nou tande m la, nou fè yon maryaj ki pa bon, nou pa menm bezwen mande m priyè. Si n fè yon maryaj ki pa bon, pa mande m priyè. Paske m pale nou, m alète nou. M alète nou. Lapawòl de Dye di nan Ezekyèl, depi santinèl la gentan di gen danje, li pa responsab san pèp la. Mwen m pa responsab san pèsòn moun ki sou paj mwen la. Pakèt nèg parese chita pa vle travay. Epi depi w pale sou entènèt la yo vekse. Yo vekse. Yo fin anraje. Yo konprann fò li nòmal fò yo manje kòb fanm nan. Li nòmal fò yo manje kòb fanm nan. Men nou ka mande pitit mwen yo si nou vle m ka rele tout vin sou entènèt la. M ka rele madanm mwen vin chita nan studio a la pou l di nou kilè m te pote yon neglijans nan pwoteje yo. Non! Men sè Nawomi la, sè Nawomi gentan di levanjil. Sè Miya konn sa m ap di a. Pa gen moun ki ka di neglijans te fèt. Non! M se nèg ki pral Ayiti, m nan wout m pral Ayiti, yo rele m, yo di m gon lekòl ki kite pitit mwen yo kanpe deyò. M pa t konnen kijan bagay la te ye nan Kebèk. M tounen, m kite Ayiti a. M tounen, m al nan lekòl la, m fè yo remèt mwen tout papye pitit mwen yo. M retire yo nan lekòl la lapoula. M mete yo nan lòt lekòl. Yon papa se yon papa l ye. Pa gen moun k ap vin pran pòz, o wi, sè Rose te kite lakay li, se manman k jere pitit. Pa gen bagay konsa. Dayè li di w li t ap dòmi, li t ap dòmi anndan patio. Yon moun ki vin fè stroke, l ap dòmi pou se ren ap bat li nan patio. Pou moun nan di l gen mari. Atansyon! Kòm nou ka konstate m pa kontan. M pa kontan e m serye. E m prè pou nenpòt nèg ki ka vin toke kòn yo avèk mwen an, o non de Jezi se yo k pou tonbe devan m. M pa pè. M pa pè moun k ap vin joure, ni moun k ap vin atake, ni sa k ap voye mistik. M pa pè. Fò levanjil preche. Twòp mechan nan legliz. Gen anpil moun, gen anpil moun kè yo se dyab menm yo ye. Frè, m toujou di sa wi, m poze kesyon menm, èske lisifè pa t yon ayisyen l te ye? Pou jan m wè ayisyen parèy mwen anpil nan yo mechan. Anpil nan yo mechan. Kite mande fi a, pito kite fi a mande lòt gason sèvis. Kite fi a mande lòt gason sèvis. Epi kounye a aprè sa pou y al akize fi a pou yo di l gen lòt nèg. Pandansetan, parese w parese, se chita w chita, se vle w pa vle fè anyen, ou kite l ap mande nèg sèvis kounye a pou al di l gen lòt nèg. Ou se yon asasen. Tande sa m ap di a byen. Tande sa m ap di a byen. Depi w marye, ou dwe take care ni fanm nan ni pitit ou. Ni fanm nan ni pitit ou. Sa vle di gen sèvis madanm nan bezwen e pou l jwenn li. Gen sèvis pitit ou bezwen pou l jwenn li. Menm si w te gen kont a madanm nan, gen sèvis li bezwen pou l jwenn li. E pou l jwenn li. Li bezwen, li bezwen w ale sou entènèt pou li, pou fè yon aplikasyon pou li, se pou w al fè l pou li. Li bezwen w al achte yon bagay, se pou w al achte l pou li, paske w te marye avè l. Mechan avèk avèk bib nan men. Epi sak rèd la, pi gwo kout beniswa Letènèl la se yo, pi gwo kout alelouya se yo. Mechan! Le syèl konnen w, Letènèl konnen w tande, mechan. Bondye konnen w, mechan. Kisa k gen la, fi a fin mouri nan kondisyon l mouri a, epi pou moun ap vin sikile rimè sou do l toujou? Bon, mwen menm lè m fin live la, lè m fin live la, si moun panse e buzz m te bezwen fè, m pral fèmen videyo a. Fini m fin live la, m pral fèmen videyo a pou l pa gen plis view, pou moun ka al panse e buzz m te vin fè. M vin preche levanjil mwen menm. Tout sa m jwenn pou m preche, m ap preche avè l. Yon nèg fin gen pitit avèk yon fi, ou vire do w kite, ou kite fi a, ou al jwenn lòt fi, w al fè pitit avèk lòt fi, epi kounya sa w gen anndan kay la kounya w vire do w ba yo, ou kite yo bay manman pou l jere, pou manman an jere pitit yo, epi kounya la manman ap pase tout mizè avèk pitit yo, epi kounya lè gen rekòlt, w ap vin di pitit mwen sesi, pitit mwen sela, ou pa t gen pitit. Moun ki gen pitit se teke yo teke pitit la. Moun ki gen pitit yo teke pitit yo. Ou pa ka la, ou pa ka lage yon timoun sou kont manman l epi w ap vin di w gen pitit. Ou pa gen pitit. Konsa, olye pou yon lòt ta pran lapenn, ta pran pitye sou dèy lòt la, epi se rimè k ap kouri, o l te mouri a pitit nan vant. Mwen, m bezwen yon moun vin kanpe nan figi m pou di m sè Rose te mouri a pitit nan vant li, pou gade pou m kase met nan men w. Si w gen yon moun gen kran pou konnen sa w ap di a e verite l ye, vin di m nan figi m pou m kase met nan men w. Pou met lòd nan dezòd ou. Pou konn sa k rele levanjil. E jodi a twòp moun vin pot tèt yo vin anndan legliz. Pastè ba yo plas san yo pa janm konvèti. Sa pèmèt ke kounye a se yo menm k ap fè dega anndan legliz. Epi legliz kounye a pa janm sanble sa l te ye ankò. Paske twòp moun ki pa konvèti k ap jere legliz kounye la. Pastè pa konvèti, dyak pa konvèti, evanjelis pa konvèti, pèsonn pa konvèti. Epi kounye a la legliz ap mache mal. Lè yon moun vin anndan legliz kounye a, moun nan wè, e kòmsi m ta di w se Gracia Delva ki te anndan legliz la, e kòmsi m ta di w se yon djaz ki te anndan legliz la, men moun nan pa wè legliz tout bon. Pou nou ankò. Gen min ki di m li ka fè men fè yon gason repare lavi nou. Si Bondye gen repare lavi w, Bondye ap voye yon gason sou wout ou. Men pa al chwazi yon. Bagay sa yo sè Rose ap di a ki enève yo wi. Yo nan plasaj yap dirije. Yo nan tout malpwòpte yo sou chè. Yo nan tout tenten yo sou chè. Yo nan tout salte yo sou chè. Yo nan madanm moun yo sou chè. Yo nan mari moun yo sou chè. Sè Rose ap preche konn bagay sa nòmal fò yo ta vekse. Kounya l fin mouri yap met dosye sou dol kounya pou yo ka konparel avèk yo. Ayisyen mechan! Pwotestan mechan! Sèvant lan inikman malad epi maril pastè wi. Li inikman malad maril pastè. Li inikman malad epi maril kòmanse fè album pou kòl. Chèche ti chante, ti kè, bagay, fè yon seri album pou kòl. Mwen lè map pale nan dosye mwen, m pa nèg kap, m pa nèg kap vin pale a demi non. Ap vin fè rezèv non mwen, m pale, m pale epi sak pa kontan ya vin kouri sou mwen wi tande. Pou levanjil frape yo atè. Poukisa fè pandan l malad la tout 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 bagay sa yo gentan ap fèt, tout eksplwa sa yo gentan ap fèt. Sètadi gon woulib ki pran deja. Gon woulib ki pran deja. Sa map di a m kanpe dèyè l wi. E pandan fi a malad la epi l gentan pastè? Pandan fi a malad la li gentan kòmanse fè albòm pou kò l? Poukisa lè fi a tap fè albòm se te albòm pou te sove tout moun, sove lavi tout moun, sove grangou tout moun, sove vant tout moun, tout moun te ka jwenn kòb pou yo bati kay nan peyi yo. Epi kou lap fè albòm nan se pou kò l lap fè l la. Epi men fi a vin mouri mal li menm. Poukisa kòb sa pat ka sove fi a tou kòb albòm pa l yo? Piga moun vin betize a figi moun tande nan levanjil. Mwen gen bagay m pap janm ka bwè mwen menm. M pap janm bwè yo. E fò ayisyen chita pou yo bwè verite. Anpil fwa depi yo tande verite, chè de poul leve sou do yo pap tonbe dakò avèk ou. Zafè gade moun kap pale anpil la men son verite li ye. Mieux eske maril renmenl pou yal nan relasyon avèl alò fòl peye pou sa fòl bay kòb pou sa. Sa se fè moun nan gen endinyasyon sa. Moun sa gen dwa kouche l pa leve vre monchè. Ou ka wèl, ou ka wè son moun lèl pran premye pitit la li te inosant. Se lage yo lagel nan menn kèk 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 koub yo fè ou konprann oubyen kèk kèk moun ki ka kitel avèk kèk moun yo fè konfyans epi yo lage timoun nan nan menl li fèl bonè. Men kounya yon lòt moun vin pran woulib sou inosans li. Tout inosans fi a gaspiye. M nève vre, m fache. Tout inosans fi a gaspiye. M gen ti sè, m gen fanmi. E menm si m byen avèk youn nan nou, m pa t ap janm dakò moun fè nou yon seri de bagay konsa.